Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Francita. Mezanmi, yo pral pran son pou tande masonlòj sa yo oubyen ougan sa yo oubyen sa yo ye an ki nan vodou an, non yo ba tèt yo nan vodou a, ou pral tande yo, ki pral ba w an detay de, ki pral fè w tande, pa ba w, ki pral fè w tande an detay de verite ke petèt ou menm, lespri nou ka pa rive la, nou pa t panse, lanmò ti pitit sa, ti nègès da sa, ki konn ap chante la, tout bagay sa yo gen tout men sa, gen tout bagay sa dèyè l. Antouka, anpil fwa ou konn panse ou pa gen enpòtans oubyen ou pa gen moun k ap bagay ou, tandike ou bay pwoblèm, menm lemonn envizib ou bay pwoblèm. Antouka, bagay la anpil wi. Mwen kite nou tande avèk atansyon. Tèt chaje. Boukman nan ke l konn di lan la, se toujou vwa li ke nou onore sa, ki toujou di l. Epi, yo voye yon ti, yo voye yon videyo yon timoun. Ou pral wè timoun sa a ki t ap bay bagay lan e ki gen 2 videyo, youn ki sou Rit Bawon an ke nou jere la. Yè ke nou te pase Rit Bawon an. Èske w konprann sa m ap di w lan? Sa di ke lage, lage, lage Nègès Da pou nou. An menm tan, ni ou ni Balbito, ni Ted, lage Nègès Da pou nou. Èske w konprann? Pou nou kapab viv Nègès Da. Wi, sa l ap chante an dabò. Èske w konprann? Ann ale pou nou pati ansanm. Men gon pwoblèm sinyal wi la. Gen pou m ale devan bawon, se la m gen pou m pase. Nan simityè, se la m gen pou m ale. Nègès Da, konprann? Gon pakèt mistè, w ap, l ap ba w 33, e gwo bagay, gwo chif wi. Èske w konprann? Sa vle di ke gon pakèt mistè k ap di e otou de Nègès, Nègès Da, e lanmò li, lanmò li, nou konprann? Men jounen jodi a, nou pral gen chans, pandan ke n ap toujou rete nan sijè an, n ap rantre nan sijè an, an palan de tranblemanntè lan, men n ap gen chans pou n konnen fenomèn sa a, ki sa l ye, paske jan m te pwomèt etidyan m, petèt m pa al fè l sou gwoup lan, paske gwoup lan se yon kote yo ka kòmante etid ke yo fè, sa y aprann. Oke? Men jounen jodi a, m pral pale, paske m tande de moun ki di yo manbo ougan k ap pale lòbèy. Èske w konprann? E moun sa yo, yo mete, nou pral tou pale de yon aspè, kote pozitif e negatif vodou an nan moman, pa rapò a yon dal moun k ap pran bagay sa daso. Èske w konprann? Wi. Epi k ap met divizyon nan fanmi. Y ap met divizyon. De tout fason, pa ou kòmanse? Pa ou kòmanse, n ap kòmanse a videyo an, n ap fin savoure l, moun ya gon ide de talan sa a, timoun sa ki sa l te ye? Ok, ann lage non mesye. Bondye ki fè solèy ki klere nou anwo. Ki soulve lanmè, ki fè gwonde loray. Bondye la zòt tande kache nan yon nyaj. E la, li gade nou, li wè tout sa blan fè. Bondye blan mande, e pa nou an byen fè, men Dye pa nou an. Ki si bon, òdone nou vanjans, li va kondwi ba nou, li va ban asistans, jete pwofèt Dye blan ki swaf dlo nan je nou. Koute lalibète ki pale nan kè. Ok, e jan mwen di an la, men ke nou an amoni, son k ap sòti sou radyo an, e son k ap pase an, e fòk yo an amoni. Ok, ya. Nan menm òd yo voye yo. Menm videyo a oubyen n ap rekòmanse a lòt la? Nou bezwen e n ap pase sa n sot pase son an chante an. Wi. Aprè n ap pran premye an. E li n te gentan bagay e ke pou moun yo p ap bagay. Ok, e fòk nou an amoni. Ok, lage. Devan bawon, se la m gen pou m pase. Pa wè m mouri, pou w konnen ou p ap mouri tou. Pa wè m tonbe, pou w konnen ou p ap tonbe tou. Nan simityè a, se la mwen gen fanmi mwen. Devan bawon an, se la mwen gen manman mwen. Nou tout ki la, se peleren nou ye. Di nan simityè. E c'est dur et c'est triste. C'est dur, c'est triste e pou yon moun ap fè yon travay konsa, pèmèt nou dekouvri yon talan konsa. Mwen panse ke e se pa san rezon m te atire pa evenman sa. Se paske pandan ke n ap pale nan Ayiti Reveye, sitou si yon moun gade emisyon ke nou fè 6 janvye an, nou te di ke ki wòl timoun yo ta dwe jwe. Kòman nou te kapab, kòmsi m ta di w, remanbre kilti lan apati de timoun yo ke n ap motive, apati de timoun yo ke n ap aprann. Depi nan laj sa a, yo te ka konn fèy yo. Depi nan laj sa a, nou te fè lekòl nan lakou yo pou yo. Klè. Mentnan, demach sa a, m panse ke Toy Art, ki enstitisyon sa a, oke, e apati de dam sa a, li menm, ki pran angajman pou pran timoun, rekrite timoun, rekrite talan, ebyen, e l ap fè yon travay ki te nan sans nou an. Nou n ap pale, li menm li t ap aji. Li t ap aji paske l te konprann jan pou l devye plan legliz katolik lan, jan pou l devye plan legliz pwotestan an, se al nan rasin nan ki se timoun yo, modifye panse yo, estrikti panse yo, reyadapte yo, jan li di nan Malachi 4 lan, ramener le cœur des enfants à leur père. Sa di ke fi sa t ap jwe wòl yon Eli, jan Malachi 4, yon moun ka al li nan Bib lan di. E li te respekte prensip biblik ki di, pa deplase bòn ansyen yo ke papa yo poze, zansèt yo poze. Sela siyifi ke li t ap konstwi sa a, paske pèsonalite nou se sa a, kilti nou se sa a, jenòm nou se sa a, ADN nou se sa a. Men li pote non dyab. Non dyab ke yo ba li de tout tan. Pou yo perenize l, pou yo kontinye l, kèlkeswa moun nan ki vin fè travay sa, fò w te konnen w ekspoze. Klè. Sela siyifi ke ti pitit sa a ou wè la a, li pral sibi e viktim de yon bagay. Kalite sa l genyen an. Don sa a ki lakay li an. Viktim li pral viktim, se ke nan ansanm de moun madanm nan pran an, li reyini otou de li, gen de timoun ki la, e gen de pwòch ankò de fanmi timoun sa a ki enplike nan menm estrikti an, ebyen yo menm tou, yo te anvye sò timoun nan. Lanmò Nègès Da, n ap di l klèman, ankèt mistik nou, travay mistik nou ba nou, li sòti nan de moun ki anndan fanmi Nègès Da, ki n'a rien à voir avec cette dame là ke y ap di. E moun sa yo, se yon bagay kòmandite pa yon enstitisyon relijyèz. A, apèn m pral di w sa la wi. Kòmandite. Yo kòmandite l menm pou paran. Ou santi kominikasyon. Men byen si, e bagay envizib k ap jere la. Yo kòmandite l pou avili travay sa. Pou jete diskredi sou fanm sa. Pou nou pa janm gen entansyon met timoun piti nan dyab e sa e sa k ap veyikile. Timoun piti nan dyab. On timoun ap chante kilti peyi l, li nan dyab. Kòman yo fè l an Chin? Kòman yo fè l an End? Sa vle di ke peyi sa finalman, konplo nan tout sans nan bounda moun. Ou pran manbo, on manbo kalanbè. Manbo similòm, demilòm, dimilòm, on chawony! Figi di! Moun sa yo fout divize sosyete ayisyèn nan twòp wi menn. Men byen si moun sa yo menm yo nan tan menm pou yo la. Yo fout peye yo pou kaka fout parèt ap fout salopri ap pale nan figi moun. Kòmsi si timoun nan te nan legliz li pa tap mouri. Pa gen timoun ki mouri anndan legliz. Lè yo mouri legliz, yo bay pè a responsab. Nou kondane, nou kondane. Yo bay pè a responsab. Byen si. Lè yo mouri legliz, yo bay pastè yo responsab. Nou fout son ekip salopri. Nou dakò ke yon moun k ap rekrite Bon, mwen menm, si m antre menm nan lojik dè choz, m pa menm nan lojik dè choz, m nan ankèt mistik mwen. Epi li ban m sa li an, jan w wè misye gentan kapte l lan. Dayè, nan enfòmasyon menm ki dote, gen enstitisyon relijyez k ap bay paran timoun sa kòb pou al depoze nan lajistis pou ankò menm pou yo kraze larèl vodou a, pou boykote, pou boykote vodou a. Mwen menm m pa menm gen sa, m gen enfòmasyon mistik mwen se yon enstitisyon relijyez ki dèyè sa k ap fèt la. Byen si! Byen si, ankò yn fwa pou w kab demantle vodou. Pou moun pa janm pran chans oryante vè timoun piti. E nou ta di si moun ki gen moun ret nan yo, yo ta dwe solidè avèk Fondasyon Tòya nan moman sa. Bon yo pa fè manifestasyon. Bon tonnè krazem. Ou wè manb gouvènman an? Mwen tou di nou sa. Si kaka sa nou pa blokel, lap pran anplè nan bounda nou, nonm tifi sa ki mouri an, enben se li kap chabade chavire bagay la nan bounda nou politikman. Ti Mako Van Basten ki di nou sa. Paske map fout fè nou rete trankil lè nap dirije yon peyi pou n konnen nan ki sans e oryantasyon. M envite tout moun tape Ayiti reveye 6 janvye. Kòm gon dam ki voye sou mail mwen li dim konpliman m fèk tande bagay sa la li di ou pèmèt mwen konprann tout sa kap pase nan peyi an paske se ladann tou wi nou te di si nou pa jere pou arc-en-ciel lan parèt tranbleman tè ap anva Anvayi. Ou sonje bagay sa? Oh mezanmi tout okontrè se sijè sa m bezwen kòmanse byen Ou sonje bagay sa papa? Gwo koze. Lè yap rele moun yo pou yo reveye yo epi yo kite ou la. W ap parèt nan yon dezè, y al tande lòt emisyon, lòbèy, chawony, kaka, zen bagay ki p ap itil anyen, san konsistans. Se sa y ap tande wi. Fè w tounen zenyèz. Ok? Tandiske, yo fè repetisyon. Men gen de bagay fò yo repete yo nan tèt nou, tèt nou fout di. Bon, bon pou m pa ta fè repetisyon. Kòman moun te ka esplike si w ta moun pou legliz, pou 21 janvye gen tout pil moun sa yo nan legliz Altagras? Sa vle di ke tèt nou di, nou pa moun pou n ap egzalte enèji lanmò o detriman de nou. Konbyen de fwa pou yo di nou sa? Se nou menm menm k ap anjandre maladi nan bounda nou wi la. Paske espirityèlman depi w dekonekte w ap dekonekte materyèlman. Se pou nou eksplike Deron, se pou nou klè a moun yo, Sa kap pase la nan peyi an, gen konplo anwo, konplo anba. Yo sène Ayiti tout kote nan konplo. On pèp menm rete lap tann chak jou yo chak ap tann lanmò pa yo vin sou wout yo. Son pèp mal chawony! Yap anjandre l menm, ankouraje. Yap tann yo koupe, yo kwaze bra yo, yap tann lanmò vini. Son bagay grav bagay sa. Sa di ke, se pou m eksplike w, konplo an tèlman fò, men dam nan la, frè m, k ap fè yon travay, lè w gade, ou di, waw, sa se sa n ap preche la. Men, se jenyal depi m, o. Mwen menm, m la sa m bagay, ti moun nan m pran ni, m gade, m wè foto l, epi m gen dè done, epi m antre, m al gade. M te pwomèt tout etidyan m yo sou gwoup lan, m pral fè sa. Men mwen menm m vin di l klè, men rezilta. S on timoun yo anpwazonnen nan men fi an. Se pou yo kenbe l, pou yo fè otopsi kadav lan, epi y ap wè ke s on timoun ki anpwazonnen. Premye, 1, sou prensip sa, Ayiti reve. 2, epi kounye a la, mennen ankèt, Epi y ap konprann kote lanmò timoun nan sòti. De manyè enpasyal. Men, nan enpasyal. Paske travay sa a, se yon travay kòmandite, peye pa yon enstitisyon relijyez. Ke m siyen dèyè l tou. Y ap fè lagè lontan a vodou an. Vodou an gen yon dimansyon l ap pran. Lemonn antye ap reflechi nan bounda l. Jounen jodi an, se pou nou sòti vwa nou, nou menm ki di n ap defann kilti ayisyèn. Sa p ap pase! Yon edikatris ki pran timoun y ap fòme, wòl travay leta pa fè, travay nou pa fè nan edikasyon, epi k ap fè l jounen jodi an, epi kounye a nou kòmandite n ap bay degouden pa anba, Fè fanmi ki e yo menm ki alabaz, ki vann timoun nan, k manje timoun nan, vin di se fi an k manje l. Epi pran vye manbo sou pwèl, sou pay pa anyen, bèkèkè kaka k ap pale. Gon lwa yo rele Similòm. Mwen di nou. Chawony k ap chawony. Chawony, chawoya. Chawony. Ap radote. Chawony k ap met divizyon nan sosyete ayisyèn nan. Yo toujou, yo toujou gon zen. Sa yo pa kenn pwofesyonalis. Se yo k divize, fè moun kite, moun kite marye. De kalanbè, moun ki kwè nan kaka sa yo k ap mache lakay yo. Salopri sa yo, san fòmasyon, edikasyon. Menm non yo pa konn ekri, moun pral devan yo pou mistik. Mistik se syans. Fè yon ankèt w ap wè menm non yo pa konn ekri. E yo fè ap goumen kont pwòp tèt yo. Bon m di w yo pa konn ekri non yo. Wi se des ajan yo peye pou sa pou djòb sa yo wi. Epi kounye a la yo pran yo yo enfiltre yo nan estrikti yo. Men youn nan fason pou demantle on pil ougan chawony, ougan malpwòpte, ougan blofè. E konsa wi e travay lan wi. De tout fason. Nou m vrèman wi ou tap kontinye. Lage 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 dezyèm videyo an kote lap e vibrasyon boukman nan konprann lage l ansanm vibrasyon boukman nan kote pou wè timoun nan ap bagay bon lè w aprann yon timoun priyè sa ti tout timoun konn priyè sa. Mezanmi Ayiti tap. Èske w konprann? Mezanmi! Pou yon dam ap fè yon travay konsa, e se pa nan sèl timoun li fè l. Li fè l nan plizyè. M tèlman bagay, si w mande m non fi an, m pa konnen l non. Non men se sa ki se. M ap sèmante m pa konnen non fi an. Avèk endepandans despri, mwen menm m pa konnen l. Men kanmenm, nou konn apresye. E dayè. Non monchè, m fè ankèt mwen si se te li yo t ap vin di se li k fè tèl bagay. De tout fason, M fè bagay mistik mwen, etid bagay, yo wè ke se kaka k ap voye. Lage pou mwen. Bon. Mèsi Dawonn! Wi cheri, m vle w dyanm, m vle w. Bondye ki fè solèy ki klere nou anwo. Ki soulve lanmè, ki fè gwonde loray. Bondye lazòt tande kache nan yon nyaj. E la, li gade nou, li wè tout sa blan fè. Bondye blan mande e pa nou an byen fè, men Dye pa nou an. Ki si bon, òdonnen nou vanjans, li va kondwi ba nou, li va ban n asistans. Jete pwofèt Dye blan ki swaf dlo nan je nou. Koute lalibète ki pale nan kè nou tout. Tande, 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 jan timoun nan di pandan l malad nan, mennen l bay manman l. Bon sak sou li an wè manje e fanmi kap manjel li fout di nou mennen bay manman bann kalanbè gon ensten natirèl kay timoun nan k wè kote mal lan ye timoun nan fout gen dayè sòm 8 di Dieu annonce des merveilles à la à la à la bouche des enfants à la mamelle timoun nan fout gen kote li gen li gen dimansyon poul wè kot pwoblèm nan ye li patap janm oryantel poul di mennen bay manman. An palan de toya. To, an palan de toya. Oh, sa fò wi. Gon kote timoun nan malad yo kenbe epi li di mennen bay manman n. Se vrè manman n nan. Sa vle di manman n nanm ni konekte an. Manman n ap fout detwi l pou li an k ap fè e dimansyon l parèt lan. Fè byen se fout frèt nan peyi Dayiti bann kolangèt manman nou. Bann chawony nan peyi sa. Nou pran peyi nou fout pyeje l. Nou pyeje yon peyi nan tout sans mennen. Kounye a la se fout degouden n ap bay. Nou fout met zam nan men jèn. Nou pa fout janm ba yo mwayen pou yo evolye. Nou trete yo de gang. Epi n ap ranje kò nou pou yo tou. Men yo fout tounen yon antrav nan djòl nou. Men se pa serye. E poutan si n te gen modèl travay Toya, sa vrèman sosyete a. Bon moun ap fè yon travay, ap di timoun, ou wè bagay kòmsi moun nan gen yon, ou wè moun nan gen yon onètete, gen yon bagay ki degaje. M wè fi an la, m ta ap di w si se yon bagay moun malfektè ki te ka fè sa n ap pale a. Bann kolangèt manman nou! Bann manbo chawony, bann ougan kaka k ap pale kaka. E nou mande solidarite rès nasyon an. Fout Ayiti reveye pale la jodi an. Nou mande solidarite a rès nasyon an. Se pou fout gen moun de referans nan domèn, nan chak domèn isit. Pou y al wè yo. Nou fout pran kilti nou, nou kite chen fini avè l. Nou pran tèt nou labatwa bay Lafrans.